Whatever you do in this life, you should not stop dreaming. Believe yourself is the first step you should have to do. Hey you, listen about the life story. VIV, baby. Yeah, keep your shine up. It's me, JB France for life. Yeah, yeah, yeah. Lavi sa si ou pataje. Sa k pase menm non? Ah, sa fè lontan m pa wè w, papa. Kouman bagay yo ye la non? Di m kouman yo ye non. Ah, monchè, jan n ap pale a la menm bagay konplike. Kòm nou wè la menm, n ap fè yon ti pale sou sa paske menm, predikatè nou te, frè Wilbert, nou te kidnape a menm. Jan bagay yo ye la frè m, bagay yo serye wi menm, paske m pa konnen pou ou menm, men jan bagay yo ye la frè m, genlè m ap kite zòn nan papa. Frè Wilbert, frè Wilbert ou wè. Fò nou pale sou sa. Ebyen vin nou pale, an nou pale, an nou pale. Jan bagay yo ye la menm, m pa konn ki desizyon. Di byen non. Monchè, jan bagay yo ye la, pran desizyon la menm paske ti nyès li a, nou te konn ansanm avè l la, kounye a li genlè li vin sispèk nou mèt te kidnape tonton nan. Jan bagay yo ye la, m pa konn sa n ap fè menm. M pa konn ki desizyon pran, men desizyon pa m men m ta vle monchè jete m nan lòt peyi menm paske jan bagay yo ye la menm. Kounye a la, nou pa jete nan lòt peyi. Li lage, li nan lari kounye a. Paske nou menm sa nou te fè l la, li pa anyen, nou pa fè l anyen paske li menm sove. M pa konn si sa p sove l. Men li menm li nan lari kounye a. Si ta pou jounen jodi a li ta vin koute avè nou sou lari kounye a. Jan nou maltrete nèg sa, nou maltrete l, nou mare l nan bwa pou nèg sa sove, li sove l, epi genlè se yon bagay ki sove. Monchè, pastè, monchè, yo pa konsidere Bondye pa desann pou l ka vin lage nèg li sove nèg la malgre jan nou maltrete l la. Antoulèka ou menm ou wè pou ou vle lage kò w lòt kote, mwen m pap lage kò mwen lòt kote, mwen m ap tann kote depi yon kote abouche mwen m ap lage l atè. M ap fini nèt. W ap lage l atè, menm kote kòm devan l ap monte, kòm devan l ap monte, kote a. Kounye a si tankou mwen m lage kò m nan lòt peyi, kounye a ou menm si tankou ou menm ou vin rete pou tèt pa w. Kounye a bagay yo ka konplike pou ou menn, yo ka trè ri pou ou papa, m pa konnen menn, paske mwen m ap lage sa nan lòt peyi menn, paske m pa ta fè fas ak nou ka lage kò m nan lòt peyi menn. Degaje w mèt lage w, mwen m pap lage. Yo, m swete frè m. E mwen m konnen mwen se yon bandi zòn ou ye. Fò fè pridan anpil papa. M ap pran mouche kanmenm. Mwen m ap pran. Paske jan nou maltrete nèg sa nou konnen l t ap sove. Pa konnen kòman n ap fè sa menm, paske misye nan lari, misye lage. Se tankou jounen jodi a, si tankou nou te kapab pran lòt desizyon pou misye ankò, m pa konnen. Kòm ou di ou p ap kite zòn nan, mwen m deside m kite peyi a menm. Mwen konpè mwen, m ap eseye, m konpè, m ap fè mwayen wè kontak avèk lòt nèg yo, paske pou nou fè yon konvèsasyon, konnen pou nou kisa n ap fè pou nou pran nèg la. Paske mwen chèf baz. Sa pran nou pran nou fini nèt. Mwen chèf baz, mwen te kidnape misye, mwen di m ap kite peyi a, mwen bagay ap fè pou mwen, ou deside. Kòm mwen rele w bandi zòn nan baz la, ou swete bandi zòn nan ou ka kòmande tout bagay. Paske m swete m di w, an nou kite zòn nan epi w ap. Mwen m p ap kite zòn nan, mwen tann pran mouche ka. Mwen frè pa m, bandi zòn, mwen swete nenpòt bagay pa rele m paske mwen menm, mwen swete frè m kouraj paske m di w an nou kite zòn nan ou di w p ap kite zòn nan. M pa konn, m pa ka Mwen m p ap kite zòn nan la non, nenpòt sa k gen w ap tande m p ap kite zòn nan. Pa gen pwoblèm. Sa m pa renmen tann non. Depi tann dat m kanpe m ap tann Mita, li pa ka janm vini. Bon m prèt al lakay mwen la. Twòp radòt. E la m kòmanse reyalize chwa m se kontan. Kounye a m gentan wè jwenn prèv yo. Kounye a se tonton m, lè m kòmanse fè plan m epi mwen pral di tonton m sa epi m deja gen prèv. M bon sou yo la. Epi m pa kwè yo wè m non. M pa kwè yo wè m. Epi m ap mete plis, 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 plis travay nan tèt mwen. Wè, pou m konvenk nèg sa yo. E pou m pran yo, pou m fè yo sa yo te fè tonton m nan. Epi se mwen menm k ap fè revèj tonton m. Bon eseye ba l yon bout pou m wè. Pale pa regrèt epi pa regrèt wè prèv la e pou nou kòmanse reyalize rèv nou. Fèmen telefòn nan paske m pa ka fè anpil tan la ankò non. Pye m deja fè m mal la, m pa ka menm jwenn Mika. Ki bò l ap soti a? bò te. Ah, mwen apèl, wi, men m pa kontan fè apèl la. Hey, sa m pral eksplike w la, ou p ap kwè. Wè, m gen yon bagay trè enpòtan pou m eksplike w. E ou sa l ye la menm? Pitit, ou pa rekonèt ti fanm nan, wi, men. Wi. Lòt jou, yo kidnape l. Yo te kidnape Wilbert? Wi, pitit. Epi mwen bagay sa yo, m pa rekonèt tout bagay sa yo, non. Pitit, mwen rankontre tonton m, l ap pale m de yo kidnape l, yo kidnape l, pandan m ap pase nan wout la. Ou konn zanmi m nan, wi? Mwen esplike l sa. Misye. Ou fè zanmi twòp. Ou fè zanmi twòp, ou pa konn a ki moun pou fè zanmi. Misye, dat mwen di w retire kò w nan kòlèt misye sa m tande a. Pou jan m wè fèy figi nèg sa, ou panse se yon bon moun li te ye? Lè m aprann tèt mwen, m ap tande sa. M tande l ap, m pase, epi m rele l. Kounya, m ap esplike l ke yo te kidnape tonton m nan, li lage. Mwen wè li jis sezi. Lè m mande l sa l genyen, m pa tande l reponn, m kontinye swiv la. In whatever you do in this life, you should not stop dreaming. Believe yourself is the first step you should have to do. Hey you, listen about the life story. B.I.B. baby. Yeah, keep your shine up. It's me, JB Friends for life. Yeah. Lavi sa si ou pa ta chans. E k ap plezi avèk yon bagay li te fè o yon bagay li pa t fè. Kounye a, mwen mande l sa l gen, li annik ale kite tonton l ale. Li pale avèk tonton l byen mesye. Se pa sa sèlman, ou pa konn fè zanmi, ou pa konn a ki moun pou fè zanmi, lè w fè zanmi, tout moun ou wè ou fè zanmi avè l. Ebyen kounye a, w ap jwenn afè w. Pitit, Gade. Mwen rankontre de mesye. Bagay sa yo, lè w ap rakonte yo, al rakonte lòt moun yo, ou pa bezwen rakonte m bagay sa yo. Se pa sèlman, sèl sa se pou yo te fè tonton w nan non. Se pou yo te kidnape tonton w nan, pou yo te kidnape w tou. Sa w di a? Ou wè m rakonte w. Ki te mele m, m pa konplis nan bagay la, èske m pa t konn pale w? Depi tan w pa t zanmi m, se zanmi misye w te ye. Ou te toujou wè m, ou pa t konsidere m kòm yon zanmi. Li te pi gran pase m. Mwen m pa t zanmi l. Pa fè m bagay konsa. Jiske l konn salye m nan wout. W ap di m konsa ke m te konplis nan bagay la? M pa t pyès konplis nan afè w. Èske moun ki te kidnape yo m rekonèt yo? Ou menm èske w pa rekonèt yo? M ta di se ou ki konplis nan kidnapin tonton w, epi se mwen menm w ap di. Ebyen ok. Apre de jodi a. Gade tande machè, lè w gen de jan de bagay sa yo w ap rakonte, se pa mwen pou w vin rakonte. Apre de jodi a, bye. E pa ou menm ki ta ki ap mande kòmsi ap mande ou pa gen anyen, ou pa gen travay. Ou deja konn kòman bagay yo ye. Paske depi lè sa m te wè w, ou ap chache travay, bagay yo vrèman pa bon pou ou, men kounye a la m wè w vrèman fre, sa k pase non? Esplike m non. Ban m di w yon pawòl. Sekrè yo, ou konn kot sekrè a ye menm? Sekrè a, in fwa ke w kwè nan tèt ou, epi w kwè nan Bondye tou. Depi w kwè nan tèt ou, ou kwè nan Bondye tou, pa gen anyen ki pa fasil. Mwen ap esplike manzè yon bagay, se konsa manzè reyaji, se konsa l reyaji. Ebyen m te nan plan tonton m nan, ou wè tout pale y ap pale, tout pale y ap pale, tout koute y ap koute, ou wè m p ap janm gate plan m. Ou wè plan k nan tèt mwen an, se li k pou fèt. Se mwen menm Mita ki di sa. Epi, apre de jodi a, m pa zanmi manzè ankò. An, se konsa l reyaji? Enben oke. Enben oke. Mwen menm mwen pou kont mwen. Afè de zanmi, pa gen zanmi ankò. Pa dekouraje, kwè nan tèt ou. Nan mache chache kraze kò nou dekontwole. Men pandan n ap chache, lavi li menm poze l. Si nou te konn bout li, wi li te ka fini. De jou an jou n ap travay, lespri n ap agrandi. Mwen vle pou ou kwè nan tèt ou. Yo, yo. Men, m te di w m t ap pran yo. M te di w m t ap pran yo. Tande byen. Wè, m pral montre w yon bagay la, w ap sezi wè sa. Wè. Sa yo e pa foto nèg yo? Videyo nèg yo m fè, m gentan gen prèv. Tèt chaje. Ah, w ap konnen tande ras. W ap konnen. Wè, m di w m ap fè plan. Ou menm, w ap vin di m se si se lòt bò, wè. Men videyo nèg yo. Y ap pale de o yo bezwen pou repran tonton m ankò. Enben se mwen menm ki pral fè yo konnen kiyès yo ye lènmi sa. Non, non, ou pa, kounye a la ou pa benyen ke w fè sa. Non, m ap kite l toujou, men m deja gen prèv. Si tonton m mande m prèv, m ap ba l prèv. Non, non, ou poko ba l prèv. M te di w m t ap pran nèg yo. Men e pa kounye a m ap montre tonton m nan, non. Lè plan m kòmanse, lè plan m kòmanse fini, m ap montre tonton m. Ah ok, men n ap bon sou nèg yo kanmenm. Wi, n ap bon sou yo. M kòmanse ap veye yo e m pral antre nan baz la pou m di yo ke m antre nan baz e pou m kòmanse veye yo depi lè sa. Mwen m pap antre nan baz. Si m antre nan baz yo ap di se yon bagay poukisa m antre nan baz. Non, ou menm ou prale pou bi pa w. Ou pap konnen m, ou pap rekonèt mwen. Ou prale pou bi pa w, ou pral mande yo antre nan baz mwen, m pa konnen ki jan ou pral fè men mete pratik nan tèt ou. Enben ok, pa gen pwoblèm. Ah, dakò bon. Men kisa m ta fè la pou mwen menm kòmsi pou ta menm jan ansanm avèk ou? Paske w di m sekrè a se kwè nan tèt ou, kwè nan Bondye. Mwen menm m kwè nan tèt mwen deja. Men kounye a la, kòman m kwè nan Bondye a, kòman m pral rive kwè la? Kòman w pral kwè nan Bondye? Èske w ap gade, w ap gade lanati, èske w santi gen moun ki te ka kreye bagay sa yo? Se sèlman Bondye ki kreye. Ebyen, ou kwè nan èt siprèm nan, epi si ou pral leve wòch sa, ou pral leve pay sa, pa egzanp, ou lapriyè Bondye, ou di Bondye m pral fè tèl bagay. Men kote nik nan kache a, sè ke nou pa ka wè l. Nou pa ka wè l, tout moun ap priye, men nou pa menm ka wè l vrèman vre. Nou pa ka wè l. Nou pa menm kwè ke èske l vrèman, ki kote l ye, paske daprè filozòf yo di ke yon vi ki anlè a pa vrèman yon vi de estab. Monchè, ann di w. Bondye, pa gen moun ki ka wè Bondye. Wè Bondye pa fasil. Li enposib. Paske yon fwa ke w ta wè l, yon pechè kòm nou ye, e yon fwa ke w ta wè l, w ap mouri. Men, ou santi prezans li. Ou santi prezans li. Koute byen. E nan tan k te pase yo, monchè, menm mwen m te wont tèt mwen. M te wont tèt mwen. Men an menm tan, kòm se la m soti, omwen e pa si m ap pase nan zòn nan, èske bò isi a ou rete menm? Wi, e kay mwen, wi, e kay mwen. Wout Baryè Blanch lan la. E kay mwen. Se la m rete. Lè m ap gade moun se, m kwè sa se yon legliz, se pa isi a. Se depi m wè bèl kay sèlman, m kwè. Se jan w wè a, se jan w wè. Lè Bondye fin beni w, gade, pa gen kote l pa beni w. Se jan w wè a, se jan w konnen. Nan tan k te pase la, m di w m te wont tèt mwen, m ap chèche travay, anfen m pa t jwenn. Ann al fè yon tou lakay la. Ann al lakay la pito. Pa dekouraje, kwè nan tèt ou. Nan mache chache kraze kò nou dekontwole. Men pandan n ap chache lavi li menm poze l. Si nou te konn bout li, wi li te ka fini. De jou an jou n ap travay lespri n ap agrandi mwen vle pou ou kwè nan tèt ou. E menm si w ta jwenn moun k ap di w ou pa pè afwonte sou chimen ou. E menm si w pa ta jwenn èd sou ou ka fè avi san fè erè. Chemen an long w ap rive, etwal ou gen pou l briye. Pa kyè, pito di I don't care. Sa se kòmansman li ye, se pa tout k ap apiye w. Yo toujou di m, di m lavi konplike. Gade pa sispann chache veye. Tèt frèt w ap rive. Fò pa pè afwonte, menm si gen pikan. Lespri w pa dwe baze dèyè se pi divan. Kouri an pou soti non. Kilè w ap soti a la? Monchè, atis pa m, bandi zòn, mwen gen pou soti nan mwa t ap sot, t ap vini yo la menm. Mwa t ap antre a la, m gen pou soti. Ou konnen apre mwa pase a, se mwa a mwen gen pou soti la menm. M pa konnen kòm mwen ba w konsèy, m di, kite zòn nan bay, w ap pou sou. Ou di m ou p ap kite zòn nan. M pa konn kisa w ap fè. Paske mwen pi gwo bandi nan baz la. Paske mwen wè bagay la ap pran pou mwen, m di m ap soti, mwen m just poze w bagay sa, ou di w p ap soti. Oh, ti bagay sa non, Gen papa. Gen la ti Nixon. Poze, Poze papa. Trankil. Papa, non papa. Poze papa. Kote moun. Fèt nan menm papa. N ap gade la, n ap santi bon lajwa nan kè nou. Tou, papa, Lajwa sa papa. Mwen avwe wi. E te plas sa wè. Ou konn ki rezon k fè m kontan? Lè yo gade, m sonje yo lage. Te gen yon ti dam ki te Ki lage, pa lage moun ki t ap bay CV, t ap mache dèyè, pa t bay la. Vwala. Ok, wi. Vwala. Rezon k fè m kontan pou misye, se paske li te jwenn yon kòb. Yon ti dam ki te pèdi yon kòb, li jwenn li, li remèt ti dam nan kòb la. Epi, bon, m ap imajine m, M gade pou m wè l jwenn kòb sa e nan nesesite, li bezwen kòb, li pa jwenn kòb, li pa jwenn nan, li pa nan travay. Chita non, men nou ka chita papa, chita pou esplike nou ka. Lagè, lagè, lagè. E pa nèg, bagay yo konn konprann, m kontan avè w pou nèg ki t ap mande m si gen travay nan zòn nan. E pa deblaze m blaze mouche non. Ah, enben, se sa menm. E misye, premye bagay m aprann de misye, misye ban m yon gwo leson tou. Depi m rankontre misye, m tèlman wè misye fre, tout sa yo ap byen vini. Epi misye rete nan yon lye, kòmsi m te kapab di w gran nèg sèlman k ret la. Ebyen misye li menm, l ap byen mennen nan moman sa. Misye al moutre m kay li, sa w tande a, bon bagay nèt. Misye di m pou reyisi nan vi sa, se kwè nan Bondye, kwè nan tèt ou. Mesye, yon nèg ou wè a k ap sèvi Bondye, sa bon wi papa. Sa vle di ke. Ah mesye yon nèg pa janm elimine lari a pase m wè nèg sa, m wè nèg sa nan lari a li sal, nèg sa ap mache avè yon vye papye nan menl lap mache epi lap bay sere pou travay, lap blaze mouche, pou kounya pou mouche di, kounya pou wè nèg sa kounya di wèl fè kòlèt, monchè travay Bondye a bon wi. Men mesye, men jan bagay yo ye frè m, ou pa konn labib di konsa, Eklesias di yon tan pou chak choz, ou ka wè jounen jodi a moun nan pòv demen si Dye vle l gen lajan. Men, tande, ou konn gwo pwovèb wi papa. E vrèman vre, Eklesiastis la vrèman vre, men kòman ou fè konn sa? Non, paske ou konnen, e pa, menm si m bandi se vre, men m konn al legliz, m konn al vizite legliz. Men poukisa ou te chite? Ah, ou konnen bagay yo menn, ou konnen plezi lemond lan, tanzantan, bagay yon ti jan konplike, Non, men gon rezon kanmenm ki fè w te chite, mesye. Ah, ou konnen pwoblèm ki genyen te gon ti dam monchè, mwen te tèlman one love li nan mond lan paske li di. Ok papa, mèsi, mèsi, mèsi. An menm tan tou mesye, e koze lagè a mesye, misye reyisi. Èske w konprann? A di ke ti travay misye jwenn nan, m pa kwè l te ka gentan reyisi. Men, piske men Bondye nan pat la, misye pase. Ou konprann? Paske m wè kay misye byen, machin li, èske w konprann? A di tout bagay misye ap byen mache. M tou lè m wè misye prèske m pa ka pale avè l, m tèlman souri menn pou misye. Paske m oblije ri, paske m panse menm jan misye pase jodi an, m panse demen Dye vle m kapab pase, m kapab reyisi tou. Ou konprann? E sa k fè m te ri lè m rankontre a misye, m te vrèman kontan wè l. Monchè lèm di sa monchè si wè li menm si wè mouche bon la kounya monchè nou pral mete gason nan nou menm kounya nou menm pou nou bon tou nou pral drese zam nou pou nou pran lari a. Monchè depa sa map kòmanse nèg pa mwen lari a la fòm pran lari a mwen deside fòm woule yon bout machin pase fòm lè misye yo lage yo nan lari a tou fòm anfòm tou pase lage yon moun li ye mwen se yon moun li ye monchè nèg ap byen viv fòm byen viv tou papa. Men gon bagay tou pran zam nan se youn lè ou pran zam nan ou la pou 2 chwa swa ke ou mouri nan prizon osinon yo tou tire w sou plas èske ou konprann sa vle di ke li menm ki reyisi nan li di w kwè nan tèt ou kwè nan Bondye èske ou konprann sa di ke pou kwè nan tèt ou lè wap fè yon bagay ou bezwen gen yon objektif èske ou konprann epi tou pa gen anyen ou kapab fè san Bondye e sa ke l di m. M te vin jwenn nou la m pa deranje nou sèlman m te vin di nou kòman misye reyisi E non sèlman nan travay la, epi ou konnen, lè Bondye ap pase a yon moun, patwon an fè l kèk kado, ou konprann sa m di w la, epi, ou konnen, moun sa yo e nèg, e moun biznisman, kèk ti kòb tonbe nan men yo, epi talè konsa yo agrandi. Pa gen pwoblèm non mesye. Kòman, pita osinon demen maten n ap sòti an, m pa konnen. Bon, pa gen pwoblèm non. Mwen gen m soti tou men, paske m pa konnen. N ap pale nan telefòn men. Pa gen pwoblèm, baz. M lage yon moun, ou te la pou konn. Ey! Ey! Se misye menm nan kizin ak koze sa. Sa ou fè non, ou pa bezwen fè anyen, mwen misye, ay lage gen kòb, kounya li a lage l kote l kounya. Mwen depi misye ka gen kòb misye a lage, misye gen pwoblèm ansanm avèl. Toulede n ap pran toulede. Mwen lage fòm konn kot lage rete kanmenm.